mare, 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 mare. Dwòn sa pa ka avanse ankò non. Desann tout pi ba. Non, li ka rive, li ka rive kote li ye a. Yon mezi kote ya ka desann li ba jan yo vle. Travèse a, travèse. Menm jan bouk la te sakrifye kòk li a pou l te ka bay Jean-Jacques Dessalines fòs avèk kouraj pou nou te ka gen pou tè sa. Menm jan kaka poul, menm jan grann gitonn, menm jan chak moun ki te kontribye nan batay pou te ka bay Ayiti endepandans. Jodi a, trèt yo anpil. Nou pran nan kou ki pa konprann. Men jodi a, chak grenn moun ki la, chak grenn jounalis ki la, jodi a n ap di ansanm ak Repiblik Dominikèn, n ap di avèk Abinader, farin nan pa vin nan menm sak, mezi yo pa menm. 1937 pa 2023. Sa vle di ke se la yo te sakrifye frè nou ansanm avèk sè nou. La nan rivyè sa. Si Dominiken konn yo ka fè sa, jodi a. Mwen menm Fidel Parisien, nèg lagè tarifè kanson fè nèg pran m pa fim. Avèk tout lòt konfrè m yo. Se nou menm pa t gen chans pou l te patisipe nan pwogram Biden nan. Men se sèl bagay gen poud mwen genyen rele poud Biden nan pou Sendomeng nan, jodi a la, nou vin avèk poud la. Se di poud Biden nan, nou genyen ni, poud Biden nan se kisa ye? Depi Dominiken grate, sa vle di yo te ranpli pou li. Depi l kouche yo te apwouve pou li, epi l ap vwayaje. Vwayaj la pa lòt, l ap vwayaje l ba ou. Jodi a pa gen kriye ladan li. Ti cha blende, ti sa nou pa pè. Paske nou menm yo rele nèg lagè tarifè kanson fè nèg kote m pa t ye. N ap refè listwa, nou konn fè listwa, se mèt listwa, Sendomeng pa gen istwa, se nou mèt istwa. Sa vle di ke se nou menm, se nou menm, 9 septanm 1793, se nou menm ki te ede Lèzetazini batay de Savana. E tant lòt peyi nou ede deja, se nou menm. Jodi a, pitit Desalin yo, vrè pitit Desalin yo, vrè pitit Kapwa Lamò. Nan rivyè sa, jodi a ou ka gade wè, jodi a la ou ka gade wè gen diven. Menm jan rivyè sa, se kote san toujou koule. Rivyè sa rele Kwatapa. Menm jan ke lè Tayino, lè Simon, lè Zawa, lè Karibe, premye dlo te gentan ba li. Menm jan premye gwoup moun yo te sakrifye la, se te ekip, se te Espanyòl ki te sakrifye lè Boukanye la. Ebyen ke tou yo pral sakrifye nou la. Men ke jodi a la, dife sa, 100% nou pa dwe san. Si gen pousan se la Repiblik Dominikèn k ap peye, se sa ke m ap dife sa. E kòk sa, kòk sa, nou pral fouye yon twou la. Si Dominiken pa pase nan vant, li p ap konn lage. Men si vant fanm, si vant fanm se la, se la ke lavi soti, ebyen latè se la pou moun repoze, ebyen ke nou pral fè sakrifis nou la. W ap gade sakrifis sa la, li gen 3 etap ladan li. Li gen etap pou lwa blan yo, kote nou gentan voye kote etap pou lwa blan yo. Nou gen etap pou lwa blan yo, nou gentan voye ale sa pou dlo yo. Nou gen etap sa la, se sou manman Dantò, se sa k ap fèt la. Nou pral nan twazyèm etap la ki se etap pou boufe a nèg la gentan rive kan son fè. Piske prensip la, se Dominiken ki al chache Dominiken, e nan sans sa, ban bouji nwa m. Nan sans sa, piske se Dominiken ki al chache Dominiken, nèg sa se Dominiken li ye, nou pral voye. Pa sèlman vini la pou vini. Nan prensip vodou a se yon gwo kilti. Sa vle di ke nou menm ki la, nou te pwofite yon gwo ak yon piti. E gwo avèk yon piti sa yo, ebyen se li menm nou vini pou nou bay. Se tè mistik. Gwo ak piti sa nou gen, se menm nou vini pou nou bay. E se sa k fè yè swa. E pèp ayisyen an kwè nan sa. Se sa k fè yè swa lè nou te jwenn ansanm avèk, nou te jwenn avèk yon otorite nan BSAP, ki te di ke, ebyen, nan gwo an piti nou genyen an, pase si pa t gen BSAP, Petèt li gen dwa pa t la. Nan premye tan, m pa t konn enpòtans li.